Hey, bonswa tout moun, kijan nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Jodi a, mwen kontan retwouve nou back nan yon nouvo videyo. Donk, mwen pran le swen pou mwen kapab di yon gran mèsi ansanm avèk chak grenn moun ki toujou pran le tan e le swen pou kapab abòne ansanm avèk chanèl la e lage yon kòmantè e pataje videyo mwen yo e ki banm e ki toujou ban mwen yon like. Donk, mwen di yon gran mèsi avèk ou menm. M ap mande w tanpri kontinye sipòte mwen paske gen anpil anpil lòt videyo ki nan wout ki ap vini toujou. Donk, pou pa rate youn nan videyo sa yo, m ap mande w tanpri abòne ansanm avèk chanèl la epi peze ti klòch lan pou lè mwen poste yon videyo pou kapab toujou okouran. Donk, mwen pase la jodi an, se yon apwòch mwen vle fè de Strong di Ricardo Nelson. Donk, mes amours, nou konnen Strong se youn nan moun ki ap fè anpil aktyalite nan moman, men ki gen yon move renome tou an menm tan. Yo mete Strong deyò nan pwodiksyon an, donk e pa avni l ki fini pou sa. Donk, li ka toujou kontinye nan mòd travay li an, paske Strong gen anpil fanatik, donk, piske li gen yon move renome nan moman, sa pa anpeche li gen fanatik. Sa pa anpeche pou li toujou jwenn moun ki ap sipòte l, ok? Donk, nou menm, ann nou aprann padone, paske si nou menm ki lèzòm, nou difisil pou nou padone, Bondye li menm nan amou pa l, nan konpasyon pa l, li difisil pou li padone nou tou. Paske si nou derefize padone frè ak sè nou yo, kòman Bondye li menm li pral fè padone nou tou? Kè li di nan Bib la konsa, car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Donk, nou tout se pechè. Pa gen nou youn ki pafè. Nou tout peche, ok? Nou tout peche. Menm pa yon senp rega, nou tout peche. Donk, an nou aprann padone. Sa ka rive, yo mete Strong deyò, Strong ka toujou kontinye nan bon travay li an. Paske Strong se youn nan moun ki gen anpil, anpil, anpil fanatik. Mete yo mete li deyò nan pwodiksyon, sa pa enpeche li kontinye nan mòd travay li an. Donk, mes amours, an nou sispann ri nan dosye yon moun lè moun nan tonbe. Donk, nou menm les Haïtiens, se tandans nou sa. Nou toujou prè pou nou ri nan malè moun nan, men lè li releve a, nou pa janm konnen lè li releve, ok? Sispann ri nan malè moun. Paske ou menm ki ap ri nan malè l nan jodi an, demen sa ka rive se ou menm ki ap ri ladan l. Donk, menm jan pwovèb lan di, qui rit aujourd'hui pleurera demain. Donk, mes amours, an nou aprann padone. Paske lè nou pa renmen padone konsa, sa rann nou kriyèl, sa rann nou mechan, sa rann nou tout bagay. Donk, an nou aprann padone pou Bondye li menm kapab padone nou tou. Paske si Bondye t ap gade sou eta nou, si li t ap gade sou tout sa nou fè ki mal, sou tout sa nou fè ki pa bon devan je l, li menm tou li pa t ap janm gen konpasyon pou nou pou li padone nou. Si ke li menm, li chwazi padone nou ak tout fot nou yo, avèk tout peche nou yo, donk nou menm tou fòk nou aprann padone frè ak sè nou yo lè gen youn ki tonbe. Paske li gen dwa tonbe jodi an, sèt, men demen si Dye ve li kapab releve ankò. Donk, se la nou pa fò a, ok? Se la nou pa fò a. Donk, an nou aprann padone. Se vre, li gen yon renome ki sal. Donk, sa pa enpeche pou fanatik li te gen yo toujou sipòte l. Sa ka rive, gen nan fanatik yo ki vin chwazi pa sipòte l ankò, men li p ap janm desann a zewo. L ap toujou gen fanatik ki ap sipòte l. Donk, Strong, mwen pase pou m di w, kontinye nan travay ou an paske lavi w pa fini pou sa. Lavi kontini, penpòt jan sa ye, lavi kontini. Sèt, yo mete w deyò nan pwodiksyon an, men ou toujou rete strong e ou toujou rele moun ou rele a, ou toujou rete moun ou rete a. Donk, kontinye travay, kenbe fèm, pa lage, kontinye vè lavan. E moun yo ki te konn ap sipòte l yo, donk an nou pa lage l, an nou toujou ba l apui, kontinye sipòte l, pa lage l nèt. Donk, se la mwen mete fen ansanm avèk videyo an, mes amours. M swete ke mwen pa deranje pèsòn. E si mwen te deranje yon moun tou, mwen koube m byen ba jiska. kòmantè pou mwen mande moun sa padon. Mwen pa chwazi pou mwen deranje pèsòn, m toujou prè pou mwen koube mwen, ok. M ap mande w tanpri ou menm ki te renmen ti videyo sa, m ap mande w tanpri pou kapab pataje videyo an, fè li rive sou yon lòt zanmi w tou, epi abòne ansanm avèk chanèl lan si toutfwa ou poko fè sa, like videyo a, kontinye abòne, pa bliye peze klòch lan, klòch de notifikasyon an pou chak videyo ki poste sou chanèl lan pou kapab toujou okouran de yo menm. So mes amours, mwen renmen nou anpil, n ap wè ankò nan yon pi bèl e lòt videyo. Bisous mes chéris, à la prochaine, bye!